Bondye beni le repa espirityèl. Kòman nou ye? Nou salye nou tout nan non presye Sovè Jezi Kris de Nazarèt. E nou remèsye Bondye nan lavi nou, nou remèsye l pou ou menm tou. Nou di w mèsi ki toujou ap ede travay sa avanse, ki toujou ap bakòp travay sa. Benediksyon Bondye sou lavi w. Jodi an nou pote yon konsèy pou ou, men konsèy la baze sur la parole de Dieu. Donk, nou pa vle fè anyen san ke la parole de Dieu pa glorifye, malgre feblès nou, men nou toujou vle prezante w yon, menm yon konsèy n ap pote pou ou, fòk li baze sur la parole de Dieu. Donk, nou pral li yon tèks avèk ou, se ladan nou pral pran konsèy ke nou pral pote pou ou ladan, se Matye chapitre 24 vèsè 4 e vèsè 11 n ap li pou ou. Kisa vèsè 4 la di? Jésus leur répondit, Prenez garde que personne ne vous séduise. Vèsè 11 lan di, Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Donk, ki konsèy nou pote pou ou? Konsèy nou pote pou ou an se veye pou pa pran nan sediksyon advèsè a. Veye pou pa pran nan sediksyon advèsè a. Paske Jezi Kris di nan Matye chapitre 24, vèsè 11, li di gen plizyè fo pwofèt ki va leve, men y ap sedwi anpil moun. Sa vle di ke ou menm ki poko pran nan sediksyon advèsè a, veye pou pa pran nan sediksyon advèsè a. Pa bliye Matye chapitre 24, li pale la fin du monde. Kòman mond lan pral fini. Jezi Kris t ap pale avèk disip yo. Li t ap di yo konsa ke lè l prè pou l retounen, men kòman tan an pral ye, men kòman la fin du monde pral ye. Epi disip yo te parèt, yo poze Jezi Kris kesyon, pou yo di Jezi Kris konsa pou l ba yo yon siy pou fè yo konnen ki lè evedman sa va rive. Epi Jezi di yo konsa nan vèsè 4 la ankò, Prenez garde que personne ne vous séduise. Bien-aimé dans le Seigneur, veye pou pèsòn moun pa sedwi w nan fen tan an. Veye pou pa pran nan sediksyon advèsè a. Paske Bib la di gen plizyè fo pwofèt, yo va leve, y ap sedwi anpil moun. Men ou menm ki poko pran nan sediksyon advèsè a, veye kò w. Paske gon pakèt fo pwofèt, gon pakèt fo pastè, fo predikatè, fo evanjelis, fo doktè nan mond sa a k ap fè aktyalite, fò n veye pou n pa pran nan sediksyon yo. Fò n veye pou n pa tonbe. Gade anba bèl diskou sedwisan ke y ap pote pou nou yo. Byeneme, se sa ke nou te santi sou kè nou lè n fon analiz, lè n gade atravè sa k ap pase, nou santi nou jije bon e nesesè pou nou kapab fè ti pale avèk ou, pou n di w veye pou w pa pran nan sediksyon advèsè a, paske Bib la di y ap sedwi anpil moun, men ou menm ki poko pran nan sediksyon sa. Ouvè zye w pou pa pran nan sediksyon an. Paske Kris pa vle w sedwi. Se sa k fè apotre Pòl t ap pale avèk pèp Kolos lan nan Kolosyen chapitre 2. N ap li pou ou paske tout sa n ap di se Bib. Nan Kolosyen chapitre 2, vèsè 2, ki sa l di? Li di konsa, se pou kè nou ranpli avèk charite, anrichi, plen dentèlijans pou connaître le mystère de Dieu, à savoir Christ. Li di nan vèsè 4 la, li di, Je dis cela afin que personne ne vous séduit, ne trompe par discours séduisant. Pou yo pa sedwi nou. Apot Pòl di nou dwe ranpli avèk entèlijans, anrichi avèk konesans, à savoir Jésus-Christ. Sa vle di se pou nou ouvri zye nou, byeneme, ou menm ki gentan pran nan sediksyon, degaje w fè tout sa k depan de ou pou soti anba sediksyon advèsè a. Nou konnen l pa osi fasil, men si w fè yon vyolans, ou ka soti anba sediksyon advèsè a. Ebyen, byeneme, se konsèy sa nou te pote pou ou. Nou pa vin fè anpil pale jodi an. Nou vin di w veye avèk lè fo pwofèt sa yo. Pami moun y ap sedwi yo, ou menm veye pou pa pran nan sediksyon yo. Paske yo gen de bèl diskou ke yo vini avèk yo. Yo gen de bèl bagay ke yo prezante devan nou pou yo sedwi nou. Pou yo fè nou kwè nan seri de bagay ki pa menm konfò avèk volonte Bondye, ki pa menm kòmsi gen rapò avèk la volonte de Dye, ki pa kòrèk, ki pa de nati pou glorifye le non de Dye, yo fè nou kwè, yo tèlman prezante nou de bèl bagay, de bèl diskou, pou nou kapab kwè ladan yo, e yo fè nou kwè vre, yo sedwi anpil moun, men ou menm kretyen k ap sèvi Bondye, ouvè zye w, ouvè zye w pou wè kote w ye, se nan fen tan w ye. Jezi Kris pral retounen, se sa l di nan Matye chapitre 24, paske l pale, li pale de la fin du monde, men kòman sa pral ye, e nou wè fo pwofèt yo vre, nou wè fo pastè yo vre, nou wè fo predikatè yo, ebyen ouvè zye nou, pami tout jan yo ki twonpe a, men pou nou menm tou pou nou pa fè pati yo, men si ou menm ou te gentan fè pati l, degaje w fè tout sa k soti depan de ou pou soti anba sediksyon advèsè a, paske advèsè a pote de bèl diskou sedwisan, jan apotre Pòl di l. pou yo kapab twonpe nou. Men byeneme degaje w, soti kò w anba nèg anraje sa yo, anba nèg debòde sa yo, anba fo pwofèt, fo pastè, fo predikatè sa yo. Kisa Bib la di nan Efezyen chapitre 5 vèsè 6? Li di ke personne ne vous séduise par des vains discours. Li di w car c'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, à savoir Satan. Sa vle di nèg sa yo wè k ap sedwi nou, yo konnen yo pa vrè pwofèt vre, yo konnen yo pa vrè pastè vre, yo konnen yo pa vrè evanjelis vre, men y ap sedwi nou, paske se ènmi an ki ap itilize yo, y ap travay pou Satan le dyab. Yo konn sa. Tou dènyèman m ap tande yon temwanyaj kote gen yon sèvitè ki fenk konvèti, epi gon lòt ki ap sedwi l. Epi l evite l, li di l pou l rantre nan masonlòj. Li di li p ap rantre, paske si pastè l konnen, sa ka koze pwoblèm, pastè l p ap dakò avèk li. Epi nan feblès li, epi lòt zanmi an pran tèt li, epi l ale avèk li vrèman vre l ale. Epi lè l rive anndan sal masonlòj la, li chita. Ebyen, kiyès li pral wè k pral fè lekti anndan, se pastè l la. Men, ou mechan anpil. Ou mechan anpil. Sa vle di, moun sa yo, se son de fo pwofèt, se son de fo pastè k ap sedwi moun, k ap fè moun kwè nan yo, k ap pote de fos doktrin ba moun, k ap detwi nanm moun, k ap elimine nanm moun. Kòman w te ka fè konprann sa? Pastè a wi, li pa vle ale poutèt pastè a nan feblès li. Zanmi an pran l ale, men kounye a kiyès li wè k ap fè lekti anndan sal masonlòj la, se pastè l. Mesye nou anraje. Lese moun yo, lese yo ale pou y al tande vrè levanjil. Menm si l pa osi fasil, men gen kèk grenn fèblerès nan tan an k ap chèche Bondye. Ou konnen w pa vrè pastè vre. Lese moun nan non pou l mache, pou l jwenn yon òm de Dye ki ka ede nanm ni sove. Poukisa w kenbe l an kaptivite? W ap fè l kwè nan yon pakèt bèl diskou, epi poutan ou menm w ap regle afè pa w. Mezanmi veye tande! Tan an move, tan an frajil. Jezi Kris pral retounen jan Matye chapitre 24 di l, la fin du monde, prezante la fin du monde. Fin du monde rive. Paske Bib la di, lè fen tan an rive men kòman sa ap ye, Jezi Kris pral retounen. Veye, ou menm ki gen Bib nan men w k ap fè efò w depi de tout feblès ou, Pa kite ènmi an twonpe w. Pa kite yo twonpe w pa de venn diskou sa yo. Pa kite yo sedwi w. Pa kite yo sedwi w. Kisa l di ankò nan Mak chapitre 13 vèsè 5? Li di, Jezi di, Prenez garde que personne ne vous séduise. Pou pèsòn moun pa sedwi w. Men fòk ou veye. Byeneme, fò w veye. Kretyen dan le Senyè, ou menm k ap lite, k ap fè levanjil ou, o depi de tout feblès ou k ap avanse. K ap fè efò, k ap avanse. Veye pou pa pran nan sediksyon edmi an. Paske edmi an gen de bèl bagay l ap prezante devan nou, gen de bèl diskou l ap prezante pou l ka sedwi nou, pou l fè nou tonbe nan sediksyon. Veye zanmi m. Se te konsèy sa nou te pote pou ou. Nou swete ke ou kapab pase yon trè bòn jounen anba manto de gras le Senyè. Veye pou w pa pran nan sediksyon fo pastè, fo predikatè, fo evanjelis. Ke le Senyè vou benis.